One Talk. Ou sou chanèl Top Secret Prod, chanèl k ap ede w grandi a. Nan videyo jodi a, mwen vin aprann nou yon bagay nan mizik ki rele rim plat. Kisa rim plat la ye? Ki fonksyon l nan yon tèks? Rim plat la, se yon seri de fraz ki konstwi de A A B B, sa vle di de pa de. Si n ap pran yon egzanp, de tifi, de ti gason. Lè w fè l konsa, ou fè yon rim plat ki se A A B B oubyen de pa de. Sitou moun k ap fè sinema, moun k ap fristal, yo itilize rim plat anpil. Se yon bon figi de stil pou moun sa yo paske li ba sa w ap fè a plis sans. Lè w ap konstwi yon rim plat, li fasil. Si premye fraz la fini pa S, fò w jwenn dezyèm fraz la fini pa S. Cheri, ou bay vi m yon lòt sans. Depi m avè w, pa gen soufrans. Si twazyèm fraz la fini pa E, fò w jwenn katriyèm fraz la fini pa E. Konstwi yon rim plat se yon bagay ki senp. Pa bliye, nan tout istwa mizik, li egziste 3 tip de rim. Rim plat ki se A A B B, rim anbwase ki se A B B A, rim kwaze ki se A B A B. Chak ou gade videyo sou chanèl sa, ou aprann yon konsèy k ap ede w grandi pou demen. Konsèy mwen pou ou jodi a, pa janm chanje anyen nan ou pou fè moun plezi, w ap parèt lèd. W ap parèt lèd.